fache wi. Ou fache monchè, ou pa fè konsa. Ou fò rete nan kay sa wi. Mwen fache menm. Oh. Ay, voyaj. Voilà, bon. Ay, ay, mwen alèz wi. Sa k ap fèt menm? Di m. Ah, mwen anfòm. Kòman sa ye menm, oh papa? Ah, ou konnen men, move lavi sèlman. Men nou nan yon lari menm, w ap mache, w ap mete dwòg pran. Esplike nou menm, se sa k koze w vini isi la menm? Bon, m ta konnen, m vini isi mwen menm ak ti dam nan, nou gen katran renmen. Nan katran renmen sa, pou nou menm. Katran renmen sa, se pa katran non nèg. Pou nou menm, nou pa t ap janm nan fache yon jou. Relasyon pa t ap gen ti pwoblèm, men koz paran, sitou paran manzè, mesye, se yon katastwòf. De yon fi. Kòmsi m avèk fi a, manman l, papa l, tout fanmi fi a pa vle l pou mwen koz fanmi m se malere. Yo pa renmen w pou fanm nan? Yo pa renmen m. Sa vle di, pafwa, yo konn ap imilye m, m konn al lakay fi a, epi manman pran fi a rantre anndan kay avè l epi mwen mwen deyò. M pran imilyasyon, mesye. Se konsa ou chwazi vin isit pou li menm? M chwazi vin isi, mesye. A ki objektif? M vin isi, se pa menm kòb m te gen non, se yon ti byen manman m oblije vann, yo oblije fè m vin avèk kèk zanmi ki ede m. M vin isi, mesye, se pou m ka travay. Epi pou m antre fi a, pou m montre moun yo sa yo te atann de mwen an, se pa sa l ye vrèman. Enben, ou renmen fi sa anpil menm. Monchè, m renmen l anpil. E se sèl moun ki fè m santi m byen lè m avè l. Se kòmsi apre l pa gen lòt fi ki sou tè a ankò. Se sèl sa sèlman ki pouse w vin isi? Bon, m kapab di w se bi prensipal la. E kòman w rele menm? Paske nou pa ka rankontre w nan lari menm, nou pa konnen w. Non, pwoblèm total. Ya. Non pa m se Alexis. Non, Alexis? Alexis. Ah, ok. E, èske w Ki jan bagay la te pase menm pou sa w rive nan lari menm, w tris menm? Kòman sa ye menm? Ban nou ti plis enfòmasyon pou nou plis konn, pou nou ka plis konn plis detay. Ou wè sa m di w? Nou bezwen konn plis detay. Kòman sa te pase? Bon, m vin isi, premyè kote m te, se yon kouzen m ki te fè m vin jwenn nou. Pandan m vini, mwen kòmanse ap travay, m antre nan yon konpayi. Aprè nou gen yon ti tan nan travay la, yo vin voye m ale paske kowona vin ap fè anpil ravaj. Ah, konfinman. Konfinman. Akoz sa yo vin voye m ale. Ou pa bezwen kriye monchè, ou pa bezwen kriye menm. Lè w lakay ou menm ansanm avè nou la. Ou mèt alèz monchè. Ou mèt alèz frè m. Ayisyen ye. Yo, Ayisyen ye. Ayisyen konprann menm, n ap ede w jan nou kapab menm. Tande, n ap ede w jan nou kapab, ou pa bezwen kriye. Dayè blòdè a blòdè nou ye menm, nou ka konprann nan ki sitiyasyon nou ye. Sa k rive mesye a. Pandan w esplike nou. Pandan m lakay la. Sa k rive mesye a ka rive tout moun. M vin, m ap travay la, nèg yo vin ap pran m move jan. Nèg yo konn ap fè manje m la, yo pa ban mwen. M pa gen dwazi a anyen, m pa ka pran anyen, m pa ka limen yon limyè menm si m pral itilize pa nimewo a. Sa di wi, bon bagay. M vin tande zòn sa bay travay, malgre pa gen okenn moun, m oblije kite van lavi a pouse m yon fason pou m wè kote lavi a ka souri pou mwen. M oblije vini nan zòn sa. Men m pa gen okenn moun nan zòn nan. Vini m vini an, m jwenn yon Ayisyen, misye gen djed, m panse misye pral ede m. Sa di wi mesye. Poutan, se sa m genyen misye pran. Misye pran plis mwen. Avè tout. Wi se vre men nou pa ansanm ak baz sa menm. Telefòn mwen, bous mwen, menm yon ti Telefòn misye pran tou. Menm yon ti kòb m te gen pou lè m te ka fini pou m te ka lwe kay la. Misye pran tout mwen. Pa bezwen kriye non, n ap ede w. Sa la monchè, m M te pase sou li la mwen, m pral gade sa k nan valiz la la. Zanmi, se Ruben yo rele mafya. M pral gade sa k nan valiz la zanmi m. Banm gade. Oh oh! Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Oh oh, men ti mawozo a kanpe. E ay! Oh oh! Anpil lajan. Telefòn tou. Tèt chaje. M al gade sa k gen nan valiz la toujou. Paske mwen gen telefòn ka gen bon bagay toujou. Ban mwen. Sa m pa bezwen. Sa m pa bezwen. Oh oh! Gen afè. Ti mawozo a kanpe la wi. Bon bagay, bon bagay. Kite bagay pase. Ah monchè, sa m al avè l, m fin avè l. Li pa bezwen la li menm si l vle la, la vin pran l. Sa m ap mande nou mesye? M ka konprann nou pa rekonèt mwen, men pito nou pa ban m kòmsi manje atè oubyen pou manje mesye, menm si m pa manje byen, m vle omwen pou nou pa ban m move jan, paske si nou ban m move jan, m p ap santi m byen. Nou p ap ba w move jan. Lè nou te gentan pran w nan lari a, Depi nou te gentan konnen deja nou vin avè w la, sè ke nou vle ede w nan M vle yon kote pito m pa manje men pa. W ap jwenn manje, w ap jwenn tout sa w bezwen. Jan ke m te di talè a, ou wè sa ki vo la, li ka rive m, li ka rive misye tou. Ou konprann sa m di w la? Paske pwoblèm nan li menm, lè l ap rive ou pa konnen, bon bagay. Ou pa bezwen enkyete w zanmi m, e deja pou moun, e nou menm si w pa pa bon kè, ou sa w nan vi la, pa pa bon kè. Kèlkeswa jan sa ye, n ap fè posibilite pou n ede w, n ap mete w nan travay, tout bagay ke nou nan tan nou, Bondye te voye nou sou, Bondye voye nou sou chemen w, ke nou jwenn ou, bòs mwen, nou vin la ansanm avè w, ou mete alèz anndan kay la. Deja pou nou zanmi m, men m ba w sa a, a se kle chanm ou zanmi m. Ok, a e kle chanm ou. Ou wè nimewo sa k ladann nan? Bon, mwen si w bezwen bagay oubyen kèlkonk ou ka jwe nan nimewo sa a, mwen m nan chanm pa m nan. Ou va rele m. M ap pote l ba ou, paske chanm nou toujou fèmen. Men ni nou pa ladann zanmi m. Nan semèn sa a, semèn sa a, A nimewo telefòn mwen. Kote n ap travay la, yo pa tèlman pran. Zanmi m, sa m ka di w, e sa nou ka fè pou ou la, paske depi w te gentan vin la, pou avè nou. M pral pale ansanm avèk chèf travay mwen an, kòm se lè mwa pase yo, yo t ap pran pou moun, men yo konnen men manman maladi a vin fè ke yo pa yo ralanti sou pran moun, yo pa pran moun ankò. Yo ka pran kèk blan konsa konsa, men yo pa tèlman pran moun. M pral pale avèk chèf mwen an pou l ban nou yon fich pou nou ka ranpli pou ou, e jis pou nou ka wè kòman nou ka ede w pou w ka travay nan. Monchè, l ap, l ap bon anpil. Epi mesye, nou chwazi ede m, pa panse nou ede m se kòmsi n ap tann yon bagay an retou. Sa vle di chwazi ede m, se Bondye k ap ede m. Sa pa anyen, sa pa anyen. Gen tout pou fèt. Paske si nou chwazi ede m, se mwen menm n ap tann nou ede m. Men dakò nou fè, egzanp, nou fè byen avè w, se pa w k ap rekonpanse nou byen. Sou lòt moun, nou pral nan chimen nou. Si nou tonbe atè demen si Dye vle, k ap rekonpanse nou byen. Moun ki fè byen pou ou, se pa janm li ki rekonpanse w byen avan. Paske mwen menm deja pou mwen, m ap pale avèk chèf pa m nan. Paske misye se yon bon nèg li ye, lè li mande m yon fich l ap ban mwen. Menm si w wè moman konfinman sa a, toujou ap pran mwen nan sektè pa m nan. M ap pale a misye pou ou zanmi m, jan sa ye, m ap ba w repons. Sof ke men, met entèlijans sou ou lè w antre zanmi m, pou demède w lè y ap poze w kesyon paske ou pral pase devan biwo zanmi m. Met entèlijans sou ou pou reponn kesyon yo pral poze w la pou w ka travay. Paske isi pa konsa. Ou m panse ou gen yon bon ti tan deja ou t ap travay deja ou konn kijan bagay yo ye. M konn kòman tout bagay. Ah ok zanmi m. Enben, kòm ou fenk vini men, M ta ou pase anpil tan nan lari a, bagay, M ta renmen ou ka pran gou. M ta renmen pou w montre m foto fanm nan, egzanp. M ta renmen pou misye montre m foto fanm nan. Ou ka montre m foto fi a? Ou konnen m pa gen telefòn la, m te ka montre nou misye. Non, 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 telefòn li gen Facebook. Li gen Facebook. Wi, li gen Facebook. Enben, nou gen telefòn la. Ah, ban m, ban m, ban m montre Facebook la la. Ou ba misye chache non. Ok. Chache l. M ta renmen konn fanm nan misye ap fou a wi. Wi. Epi nou pa ka gen zanmi nou menm misye la avè nou nou pa ka kominike. Si nou ta konn avè l nan lari, menm lè li ta konn byen avè nou. Yeah.